Kòmande jounen, pran kontwòl desten ou, e avèk lafwa, mache nan viktwa. Jounen, kòmande. Jounen, kòmande jounen. Emisyon ki ba ou pouvwa pou dirije chak maten. Jounen, kòmande. Jounen, kòmande jounen. Bonjou, bonsoir tout moun. Emisyon pa w la rantre lakay ou ankò wi la, li rantre lakay ou. Konnen randevou an se à l'aube du matin, chak maten pou n kòmande lorò, pou n kòmande jounen nou, pou n kòmande lavi nou, destine nou, kòmande lanati, pou n kòmande tout sa k pa nan plas yo, pou n mete yo nan plas yo. Au nom de Jésus. Nou rantre lakay ou ankò yon fwa pou nou kapab fè kontinwite avèk non sèlman ansèyman ke nou te kòmanse, men osi pou nou antre an priyè e poukwa pa deklarasyon sou lavi nou pou nou kapab kòmande jounen nou chak maten, 3 zè chak maten, bonè bonè nou leve pou nou kapab rantre an kominikasyon avèk le Senyè. Deja, yè nou te pale de katriyèm kategori moun ki kapab kòmande jounen l. Ebyen, jodi a, nou pral pale de senkyèm kategori moun ki kapab kòmande jounen yo. Yes, se sa. Wè, kòm rapèl, nou sonje nou te di w konsa ke moun ki ka kòmande jounen l, li pa lòt ke ou menm ankò. Sa se premye bagay nou te di w. Dezyèm bagay nou te di w, dezyèm kategori moun ki kapab kòmande jounen l, se moun ki gen la crainte de Dieu. Menm jan nou te pran egzanp Jòb, yo di w Jòb te yon moun ki te krent, gen krent pou Letènèl. Li te gen krent pou Letènèl. Li te gen yon zanmitay ak Letènèl. Sa fè ke Letènèl te gen posiblite pou l pale a Jòb, poze Jòb kesyon, Jòb ap poze l kesyon, y ap pale antre yo. Se ke te gen yon kòkòday, te gen yon amitye, te gen yon entimite. Nou konprann? E moun k ap gen entimite avèk Dye, se moun ki gen krentif pou Bondye, moun ki fè Bondye plezi. Se pa sa? Wè, dezyèm, twazyèm kategori moun, nou te di konsa ke se moun ki konn lapawòl, ki konn lapawòl. Ou pa ka kòmande jounen w san w pa konn lapawòl. E katriyèm kategori moun, nou te di konsa ke se moun ki aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl yo. Sa vle di ke yo vin fils de Dieu, yo vin fils de Dieu an Jezikri. E ou pral wè tout sa Jezi te gentan pran pou nou. Yo di nou nan liv Ezayi an, tout sa l te fè, e chatiman ki ban nou lapè a tonbe sou li, ok. Sa di, e Jezi te peye pou m gen lapè, m dwe gen lapè. Ok, lè m se pitit Bondye an Jezi Kris, lè m wè m pa ka gen lapè, sa dwe pouse m pou m ale kote Bondye e poukwa pa deklare kont lanati, deklare kont tout sa k kanpe devan m pou rann lapè m enposib la. Paske Jezi te gentan ban m lapè depi dan le liv d'Ezayi, yo te gentan di m Jezi pran tout a lakwa. Pastè Mèt Risi, nou sòm geri, li te gentan pran tout maladi nou yo. Se sa fè n pa ka aksepte maladi, n pa ka aksepte, wè sa m vle di w, yon seri de bagay ki vin sou wout nou, nan lavi nou, nan kò nou, nou pa ka aksepte yo de nos jours paske Jezi Kris te gentan pran tout a lakwa. Sa vle di, se katriyèm kategori moun ki kapab, wè sa m vle di w, kòmande jounen w. Senkyèm kategori moun ki kapab kòmande jounen l, se moun ki anba yon manto, moun ki gen yon manto du Père sou li. La m ap pale de père dans la foi, père dans la foi. Yon moun ki gen yon manto, yon wen, yon ansyen, yon vwa otorize. Wè moun sa a, se senkyèm kategori moun ki kapab kòmande jounen l. Yo fè n konnen ke manto Père dans la foi, li senbolize yon transfè d'autorité spirituelle. Yon transfè d'autorité spirituelle, yon transfè d'onction, d'onction, et yon transfè d'héritage. Ok? Illustré par le passage de flambeau d'Élie et à Élisée. Sa vle di manto Père dans la foi li senbolize, m redi l ankò pou ou, yon transfè d'autorité spirituelle. Sa vle di ansyen sa a ki reprezante kòm Père dans la foi la e ki kwafe w kòm pè la, oubyen ansyen sa a ke w anba onksyon l lan, ou dwe l tout onè e merit, tout respè ke Bondye plase w anba l la. Ansyen sa a, lòske l depoze manto a sou vi w, se yon transfè dotorite espirityèl. E sa k fè, lè l fè transfè otorite espirityèl sa, ebyen, m gon manda pou m kòmande jounen m. E sa fè, Père dans la foi, mwen beni non Bondye pou Père dans la foi, m ap Dieudonné Deonsley, Chandelier, nou salye tout moun Chandelier. Ebyen, li toujou di konsa ke tout sa w wè l ap fè la, ou kapab fè l. Esansyèl, depi li dakò pataje manto a ansanm avèk ou, epi li dakò, ou wè sa m vle di w, li tou ap fè de deklarasyon pou l simaye onksyon an, ou wè sa m vle di w, ebyen ou menm degaje w, degaje w madanm, gen de bagay ou pa bezwen ton non touche, e revòlte, ou wè sa m vle di w, pa mwayen lapawòl, epi deklare, deklare an priyè, deklare, deklare, m pa konnen, m pa konnen, pran otorite w, paske depi w gentan kwafe anba yon manto, li senbolize yon transfè dotorite. Sa vle di ansyen sa, gen de batay li gentan mennen deja, non l gentan grave dans le monde spirituel, dans le monde invisible. Non l gentan grave de hauteur. E sa k fè, gen de enpas li pase deja, gen de pòt li ouvè deja. Ebyen, mwen menm ki anba manto pè sa, pòt sa m pa pral bezwen redi pou m ouvè l ankò. M gon manda nan men m, manda a, manto a k sou mwen an, lè m pral pase nan pòt sa, ebyen, piske ansyen an te gentan pase l deja, ebyen, la voie est libre, la voie est libre. Ou wè sa m vle di w? La voie est libre. Sa k fè ou pa pran nenpòt moun met sou tèt ou. E ou wè mwen, de nos jours, tout moun pè, tout moun ap rele moun papa, papa, ou pa konn kot moun nan soti, ou pa konn ki pase l, ou pa konn ki pakou l, ou pa konn nan ministeryèl li, ou pa konnen l, ou pa konnen l. E ou pa konn si moun sa gon pè sou tèt li. Ou pa ka ap rele yon moun papa san li menm li pa gon papa. Pa gen a sòti de la, pa gen a sòti de la. Se yon egzanp ki klè. Papa w te gon papa. Papa papa w te gon papa. Papa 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 w te gon papa. Si m manti, di m manti. An nou ale, verite li ye, verite li ye. A di papa w, moun w ap wè w ap rele pè la dan la fwa, ok? Li dwe gon pè sou tèt, se yon prensip li ye, se yon règ li ye. A di ke pa gen dezòd nan sa. Gen nèg, wè sa m vle di w, yo pa menm gon moun sou tèt yo ki pou, ki ka omwen korije yo lè yo fè yon erè oubyen lè yo fè yon bagay ki pa bon, men yo vle moun anba yo pou y ap korije moun. Lwen de la. Se te yon ti briefing, ok? Lesansyèl, m vle montre w ke senkyèm kategori moun ki kapab kòmande jounen l se moun ki gen yon manto pè sou lavi l. Se sa k fè, e ou menm ki ap kouri nan savann nan, ou wè sa m vle di w, ou menm ki toupatou, ou menm ki te nan tout jèn, nan tout bagay, nan tout priyè, nan tout bagay, non, non, non. Ou dwe gen yon pè dan la fwa ki kwafe w. Ou dwe gen yon pè, yon mantò, yon ansyen, yon vwa otorize, wè, ki kwafe sou vi w, wè sa m vle di w, k ap rann chemen an pi fasil pou ou, k ap rann wout la aleje. Enhen. E piske manto sa gentan sou do w, ebyen lè w kanpe pou w pale, pou w deklare, pou fè de deklarasyon, ebyen ak manda sa ak lanmò w lan, gen de wout w ap ka travèse. Gen de wout w ap ka travèse paske ansyen sa son vwa otorize li ye ni dans le monde spirituel ni dans le monde naturel. Ou tande m? Son senbòl de transfert d'onction. Sa vle di manto sa k sou do m nan, m ap pote de père dans la foi m nan, ebyen m gon manto d'onction, on manto d'héritage. Menm jan nou pran egzanp Eli avèk Elize. Jakòb ki te bezwen manto papa l, ki te bezwen resevwa benediksyon manto papa l. Ok? Yo di nou, siyifikasyon espirityèl, li evoke pwisans, gras ak sekou anwo, diven. Ok? Sa vle di ke, sa vle di ke lè m gen onksyon papa m nan sou mwen, wè sa m vle di w, ebyen, siyifikasyon espirityèl li se ke li ban m gon pwisans ke m poko menm travay pou li menm. Piske onksyon wen an te gentan peye pri a deja, depi l dakò met manto a sou mwen, m pa bezwen redi ankò pou m jwenn yon seri de bagay, ebyen li gentan fè wout la, li gentan trase wout la deja pou mwen. Si wen an te fè 60 jou jèn, sa pa vle di pou pa jene, e pa sa m di w non. Si Bondye rele w nan 60 jou, ben m pa konnen, e ou k konnen wi, fò w sensè pou w konnen e Bondye ki rele w, ki di w fè 30 jou, fè 30, non. Men depi onksyon, depi wen an te gentan travèse wout sa, mwen k vin anba l la, m p ap bezwen fè 60 jou ankò. Ou wè sa m vle di w, piske m anba yon manto, ebyen m gen kapasite pou m kòmanse deklare, kòmande jounen m, fè yon seri de bagay. Ou konprann? Transmisyon deritaj, menm jan Elize, lè l te ranmase manto Eli a, 2 Wa chapitre 2 vèsè 14, li reprezante yon kontinite. Lè onksyon, lè wen an dakò pou l met yon manto sou do, se kontinite a, se yon kontinite li ye. Sa vle di ke gen kote wen an p ap ka rive, ou menm ou rive, se wen an k rive. Wè sa m vle di w? Pa met nan tèt ou. Non, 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 non. Lè n kòmanse epapiye, wè sa m vle di w, gen kote wen an poko rive, piske m gon manto wen an sou do m, enben, piske se mwen ki gentan antre Etazini, oubyen m pa konnen, ebyen, wen an, m reprezante wen an. M reprezante wen an. Wè sa m vle di w, kèlkeswa peyi m rive a, m reprezante wen an. Menm sa l ap fè yo, m ka menm fè plis, e m ap fè sa l t ap fè yo anba manto a. San dezòd, oke? San dezòd ak respè. Wè sa m vle di w, se sa l ye. S on eritaj. S on eritaj. E menm ke wen an ta rive ale, li antre bèkay. menm jan Pè Dalafwa m t ap di l dènyèman, e gen de wen nou pa kite ale konsa. Lè n konnen yo pral antre oubyen kay, ou wè sa m vle di w, enben nou gon bagay nou dwe al resevwa nan men yo. E depi nou resevwa l, gen anpil bagay nou pral fè oubyen gen anpil bagay nou kapab fè avèk manto sa. O non de Jezi. Wi, kote moun ki gen yon manto sou vi yo, yon mandate, yon vwa otorize ki ba yo aksè pou kapab lapriyè, pou kapab kòmande jounen yo, kòmande destine yo, kòmande lavi yo, pou yo pran yon lòt dimansyon, yon lòt nivo. Nou pral antre an priyè, santinèl, sòlda, konbatan, prepare w pou nou kòmanse lapriyè, kòmanse lapriyè, kòmanse lapriyè o non de Jezi. Romen 8, verset 31, Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Père, dans le nom de Jésus, nou apwoche devan twòn beni w nan lè sa, Père, à l'aube du matin, comme d'habitude. Nou beni non w, nou egzalte non w, nou leve w pi wo, nou leve w pi wo ke tout sa k te ka egziste, nou leve w pi wo, Seigneur. Pi wo pase w se ou Bondye, amèn, p ap janm gen lòt tankou w, menm si n ta pase tout vi n ap chèche, n p ap jwenn yon lòt tankou w, Père de gloire. Dans le nom de Jésus, nou monte vers le trône nan lè sa, Seigneur, puisque Père, amèn, ou pral ansenye nou sou, amèn, alelouya, le manteau du Père, Seigneur. Nou pral gade pou nou wè manto Pè la, Seigneur, gen de aksè li tou ba nou, amèn, gen de sakrifis ke Pè la gentan fè, Seyè, nou p ap bezwen fè l ankò, gen de bagay li gentan limit, li gentan franchi. Père, dans le nom de Jésus, nou menm, Seigneur Dieu, puisque n anba manto Pè la, Père, dans la foi nou, Seigneur Dieu, gen de bagay ki pa, amèn, alelouya, ki pa difisil ankò, gen de bagay ki pa enposib ankò, Seyè, paske nou anba yon manto. Père, merci pour la lumière, amèn, alelouya, de la parole de Dieu. Et merci, Seigneur, pour des hommes de Dieu ke w plase nan tan, des anciens, au nom de Jésus, ke w plase nan tan, Seigneur Dieu, ke nou kapab rantre, Seigneur Dieu, ke nou kapab jwenn des couvertures spéciales, Seigneur Dieu, nan tan k ap lapriyè pou nou, Seigneur Dieu, nou beni non w pou yo, wi, nou beni, alelouya. Nou leve yo devan le trône, Seigneur Dieu, kontinye pwoteje yo, kontinye gade yo, Seigneur. E puiske m anba yon manto, puiske chak moun ki la, Seigneur Dieu, maten an, ki branche maten an, yo anba yon manto, Seyè, yo vin kòmande jounen yo, Seigneur Dieu, puiske ansyen an ba yo yon manda, yo gen manda an Jezi Kris etanke legliz, men yo gen manda yo ansyen, Seyè. Amèn, alelouya, ki gen de limit ke l ka franchi, Seyè, dans le nom de Jésus, puiske n anba yon manto. Ke manto sa kanpe pou nou, ke manto sa kanpe pou nou, ke manto sa kanpe pou nou nan dòmi kou nan je klè, ke manto sa kanpe pou nou pandan jounen nou an, ke manto, amèn, ke manto sa kanpe pou nou nan lavi nou, ke manto sa kanpe pou nou nan destine nou, ke manto sa kanpe pou nou, Pè. Nou pa ka echwe o non de Jezi, nou pa ka echwe o non de Jezi, nou p ap gaspiye o non de Jezi, maladi sa p ap fin avè nou o non de Jezi. Ke manto sa kanpe pou nou, ke manto apot Jean Dionel Deroncelet la kanpe pou nou, ke manto, ay, site non Pè la, site non Pè la, site non ansyen la, wi, site non, site non l, ke manto papa m nan kanpe pou mwen o non de Jezi. Nan lè sa m p ap echwe, nan lè sa, ay, espri povrete, espri chankan, wi, mande w fini, mande w fini sou lavi nou o non de Jezi. Man, ay, nan matine sa, nan, ay, à l'aube du matin sa, mande w fini, ou pa gen manda sou lavi nou ankò, dans le nom de Jésus. E puiske manto Pè la kanpe pou mwen, m deklare dans le nom de Jésus, tout sa k te parèt enposib nan vi mwen, li parèt posib dans le nom de Jésus. Mwen libere konplètman au nom de Jésus de Nazareth. Kriye au nom de Jésus, kriye au nom de Jésus, puiske m gon manto sou lavi m, mwen p ap echwe au nom de Jésus. Puiske m gon manto sou lavi m, ah, lavi m pa ka fini mal. Puiske m gon manto sou lavi m, au nom de Jésus, au nom de Jésus, m deklare viktwa nan dòmi kou nan je klè. M deklare viktwa sou jounen m. M deklare viktwa sou espri povrete, espri lamizè, espri maladi, espri doulè. Kèlkeswa espri li a, di o non de Jezi, m deklare viktwa, sezi viktwa, sezi viktwa. Sezi viktwa o non de Jezi. O non de Jezi de Nazarèt. Nou prale, n ap tann ou demen si Dye ve pou yon lòt Kòmande jounen w, yon lòt emisyon Kòmande jounen w. Ede nou priye, nou menm n ap kontinye ede w priye e nou kwè ke dòzedeja gen moun ki pral kòmanse temwanye. Pa bliye chanje langaj ou, paske la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Ke le Senyè kapab beni w, ke le Senyè kapab beni w, kite yon kòmantè, ke le Senyè kapab beni w. Abòne, pataje l ak yon fanmi, yon zanmi, afin ke mesaj sa, moman de priyè sa, li va rive pi lwen.